Men mwen, w ap rele m an bèt konsa. Oh, kòman sa? M ap rele w ap fè stil sou mwen. Kòman fè stil la? Sa k pase menm? Kòman sa k pase? Oh, non men depi lòt jou menm m pa wè w ditou menm, sa k pase menm? Mwen la. Bon m di w men, kòman fè konsa menm? Kòman? Mwen fè Bon lòt jou m ap pase m wè chita la mitan yon fòt djanm yon nèg menm. Poukisa kesyon sa? Ah non men sa Son di m nan genlè e vre menm. Kisa Son te di w? Ou konsa w ye menm? Ah m twouve sa biza menm. Ou bouzen w te ye la menm? Kiyès misye ap di bouzen an? Gade. Oh! Misye ap di bouzen. Ou ban m kalòt? Wi m ba w kalòt la menm paske w soumoun wi m twouve w trè soumoun anpil paske w ap rele w ap trete m bouzen m pa konn kouche avè w. Mesye. Nesmy! Nesmy gentan fè lagon mal la. Gentan nan kwizin nan genlè. Nèg la pa bon menm non isi. Kiyès sa? Bonsoir. Salut bèl ti fi, kòman m kapab ede w cheri? Anesline mwen bezwen pale silvouplè. Anesline? Wi. Wow. Kouzin mwen gon bèl zanmi. Felisitasyon cheri. Merci. Bon m pa konn si sa ap deranje w m ta renmen yon zanmi w tou m pa konnen si w ta ban m nimewo telefòn ou avan kòmsi m pa konnen. Oh mesye vit konsa. Non ok cheri ban m al montre Nesline. Mwen tann. Nesline. M chita la mesye m rele manzè menn, manzè vin kote m manzè e kalòt li ban mwen menn, manzè banm mechan kalòt wi menn, bon mache a vrèman ap fèm mal li banm moute anlè a la kala la menn. Kouzen m kontan tap rele nou men mwen wi. Oh Guerly a monte la. Wi Nesline kijan w ye? Bèl timoun mwen tap mande pou ou la wi. Talè nou fè. Okipe nou la. Kòman w ye menm? Mwen la. Ou menm? Ah mwen m anfòm. Pitit, ou konn sa k mennen m la? Avan yè, m kwaze ansanm avèk jenòm ki t ap mande w renmen an. Kèl jenòm sa? Jenòm nan! Ou pa sonje? Sa k te mande m nimewo m nan? Wi. Kounye a li di m konsa pou m pale avè w pou w ka renmen ansanm avè l. Oh! Ou kwè m te di w m pa renmen jenòm nan? Kisa w ap di m konsa la menm? Poukisa? E pa zanmi m ou ye? Epi m renmen l pou ou wi. Ou renmen l pou mwen men m pa renmen l, sa se ou k renmen l. E vre? Enben kiyès ou renmen? Ah ah, lè sa m rankontre avèk yon Dyelema. Sa m tande di m li rele Marco. E vre? Ah, m renmen ti nèg sa. E l ou renmen? Wi. Tèt chaje. Tèlman renmen ti nèg la, men jan m te abòde l la kòmsi m wè l t ap fè stil sou mwen. Mwen te itilize yon mwayen, m te di konsa, kòmsi m ap mande pou ou, kòmsi sa fè kèlke jou m pa t janm wè w, men m te vle mande pou m mande èske l pa ka rekonèt ou. E vre? O, li di m li vre, li di li rekonèt yon ti dam ki te zanmi an, li zanmi avèk yon zanmi l. Lè n ap pale, jan m wè mesye a la, m wè l sanble sou stil. E vre? E poutan e li mwen renmen. Tèt chaje. E l ou renmen? Wi. Enben ok. Kounya la se bagay e braza sa fò ta fè. Kèt. Bagay Dave nan baz la la jodi a non menm. Kot misye fè la misye genlè fè lari a kèt. Bagay m kwè misye al fè yon bagay paske misye di m konsa l antre tèt li menm. manke m la pou li. Shit, man. Ok, m konn sa m ap fè. M konn ki bò m ap jwenn misye. M al tcheke misye nan baz li li menm. Fò m di misye men sa k tonbe. Pandan w ap chèche pou yon moun ke m pa renmen an, sa w pa ede m chèche tou pou yon moun ke m renmen, ki rele Marco? Ou pa konnen l? Wi, m konnen l wi. Oh, ebyen. Ah kouzin, m tande w ap site non yon patnè ki rele Marco a wi. Ou konnen l kouzen? Oh, Marco e bon kolòn mwen wi. Si m te konnen m te pale sa avè w, dat sa. Ah, avè sa mwen, m ka lage Marco nan de pla mwen. Oh, bon e sa m bezwen. Bon, m ta fouti sa bò kote mwen, m ka esplike w pi byen mwen. Pale m de li non. Oh, misye bon kolòn mwen men bon nèg kòmsa zo m alèz a misye tout kote m ye kòmsa zo misye m avè misye you know. Ou pa janm di m sa. Oh, a di misye ou fil. Wi. Ah, ou pa mete kouzen w alèz tou e kouzin. Talè ou pap chita pale ansanm avè m. Ah, mwen jan m alèz ansanm avè w men ou e mwen nèg mwen ou vin di mwen e mwen k gason monchè e mwen k konn tout bagay. Ou pa janm nan pale ak kouzin ou. Ou mèt poze w, m ap lage misye nan de pla. Ebyen pa gen pwoblèm non kouzen. Plat. Lage misye nan de pla. Kòm m toujou nan konn Marco, l ap fè sa pou ou? Men pa gen pwoblèm non sista, ou mèt falsifye dosye sa. Dakò cheri. Men, se mal pou te mal mete l deyò, mal poze pou ou non. Ou mèt ale. M ba l mache twòp. Ebyen ok. Sèm cheri! Sèm! Oh, kote l ye la? Li genlè anndan oubyen deyò? Sèm! Wi m rele w cheri, m ba l souple. Ok. Nan kay la la menm, paske m pa janm chita nan kay la. Ou konnen jodi a, mennaj mwen ap vin kote m, m oblije rete. Ou gen mennaj? Ou pa janm di m sa? Sa w di la cheri, kòman m pa gen mennaj la? Oh m pa janm tande w ap pale de fanm konsa, ou sa mennaj w ap pale, m ta tande w yon kout cheri bagay m ta di kèt, frè m resi gen mennaj. Ah ou konn bagay yo fèt an kachèt jodi a ou pral konnen. Ok, m ap tann ou. Tou senpleman, kay la se kay ou li ye, mennen l, m pa vle w pale nan lari avè l, mennen l vin prezante l wi. Li pa fè jalou non. Oh, depi m renmen l m pap fè jalou non. Men si m pa renmen l, si se yon move timoun li ye tou, si m gen tan rekonèt byen avan m ap fè jalou. W ap oblije renmen l, se pa kesyon si pa renmen l, w ap oblije renmen l. Kòm se ou k di m, men fò m gad fòm tèt li anvan, si m pa wè, si m wè fòm tèt li pa bon, m pa ka bagay li, m pap asepte l non. Ou konnen m ap fè move chwa. Sa ka rive gen dwa pa fè move chwa, mwen menm nan sans pa m li pa nan may mwen. Oh, sa k gen la Son? Oh, Son a boy sa w aprann menn. Kòman sa? Oh, ou blaze m baz. Blaze w, pa blaze w non. Sa k regle menm? M gen lontan m pa wè w papa. Fè gwo nèg menn. Kòman sa? M gen lontan chak fwa m pase m pa janm wè w nan baz sa non menn. M pa mache. Bon, w ap fè gwo nèg papa. E ak jan m fè gwo nèg la? Bon m di w, konn sa k rive menm. Sa k rive w la? Fò m ba de fanm ou an menn. De Kerly menn. De fanm mwen an? Wi men. Kounya m wè sa w te konn ap di m yo laverite baz. Sa m te konn di m yo? M pap ba w manti baz. Fanm lan konnen m te vrèman renmen fanm lan ke men ki te fè la rive kite ansanm avè w. Bagay sa menm ke lavanyè pandan m ap avè pandan m ap soti m pa m ap sot pi ba, m ap sot pi ba m vin la m jwenn manzè k ap pale avèk yon nèg li chita nan fout nèg la l ap pale ansanm avè l baz. Oh m panse w te renmen ak fanm nan wi. Renmen menm. Ou pa t renmen avè l vre? Bon sa wè lè te di m jan fanm nan kite la konsa l ap kite m m te konn te toujou te di yo manti e kounya m wè bagay yo tande papa. Bon w kanpe nan lari a w ap jwe w ap ou vle goumen avèk pou fanm nan. Kounya ou di fanm nan kite w. Ki koman l fè kite w? Ban m di w baz, sou konn dènye bagay fanm nan fè menm. Pandan m pran bon kote, m rele l, m rele manzè menm. Kounya manzè pa vle vini, vini, lè l resi vini an, lè l ap pale ansanm avè m, e kalòt manzè ban mwen. Kalòt? Yon kalòt nan figi m menm ki tèlman cho baz. Lè l parèt, w a rele m, m a vin kote w. Enben ok. Dakò, pase m pral soti lè fini. Enben ok. Fanm nan rive. Ewa, e braza. Sa k ap fèt la? Ah, ou konnen, sa k pase menm? Sa k gen menm? Ou konnen, nèg poze. Ki mirak menm? Ah, ou konnen m di ban m vin ba w bri, ban m vin kote w, sa k tonbe. Ah, tout bagay, m poko wè fanm nan. Ke m sa ban m yon gwo kalòt baz. Ke m tèlman santi wè mache a brile menm. Oh! Ou pa fè m sa anyen? Manzè fin ban m kalòt la epi li joure m, epi l tou vire do l ale baz. M rele l li pa okipe m. Kounye a ou wè sa kounye a? Ke m tèlman santi m wont menm lè m pase m wè manzè k chita la. Segonn nan fout kiyès m wè l chita ankò menm. Nan fout Kenley menm. Tande, nèg li. M pa ka di se nèg li. Jan m wè se nèg li pou e nèg li li ye kantmenm baz. Ok, ban m di w. M vle mande w padon baz pou erè mwen te fè a, m panse w ap ka padone m. Non, m pa ka mande padon zanmi. Se gason m ye gason. Gason pa mande gason padon. M konn sa bòs sa, men m panse w ap ka padone m pou sa. Non. Ann lese bagay sa. Bon, ban m di w bagay. Ti fanm makote lage nan men m nan. Ti fanm makote te di l ap lage nan mwen. Wi, wi, m konn ti fanm sa. Ebyen. Apa m ap pale avè l nan telefòn konsa. Lakay li, m ap pale avè l konsa, m ap pale konsa. Epi apèl la vin koupe. O, Mako parèt, o, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Konsa manzè di w? Wi. Kòm m pa antre nan afè moun tou bòs sa, m pa pale bagay moun, a demele n. Ebyen, m vire baz. Fòm ta fè yon ankèt men sou sa pou m konnen si fanm nan fanm Mako li ye vre. Ebyen ok, wa degaje w baz, m vire tande papa. Dakò. Gade. Pa di w, te pale w. Men kay pou ou men. Nèg gen menm. Ah, ou konnen, nèg poze. Ah, ou pa anfòm men. Genlè pa dòmi. Ah, pa tèlman konsa eksplike la, men. Poutan, m poko wè mennaj mwen an non, men. Tout espwa l sou li la, tout espwa. Kòm li gen pou l vin la, bon, m pa konn, w ap rete tann li? Rete tann li menm. Non, men m tèlman renmen ti bout la menm. Ok, lè li vini, e si l di w zewo, sa w ap fè menm? W ap fou? Ti volè. Yo, ou pa tande baryè a frape men li genlè li genlè vin kounya wi. Monchè, a gade pou wè moun la. Bagay kounya papa. Ebyen ok, m ap vini. Ok, ok. Mon amour. Kòman w ye? Kòman w te pase jou a? M te vrèman enkyèt de ou. Apa zanmi mwen te gentan la. Bonswa. Mwen byen. Kijan w ye? Anfòm e ou menm? Anfòm. Kòman te pase jou a? Byen e ou menm? Anfòm. E ou zanmi m nan t ap tann depi talè a l ap mande m pou ou, m te di w ap vin la kounya la bon. M pa konn sa w ap di m. Cheri, humm. M pale avèk e li fin vrèman li di m ke li pa renmen jeune homme nan, se Marco li renmen. Ou ta rete kwè sa? Wi se sa l di m. M pa konnen, m fè tout sa posib pou m te ka fè sa pou li, jis fanm nan pa dakò. Li pa dakò? Ebyen, yo sa k pase menm? Mwen pa renmen l, m pa konnen menm sa w ap fè menm. Se pa yon chans. Cheri, se pa yon chans non. Bon, m pa ka fòse l. Ah, m pa, m pa. Sa ka rive kanmenm. M pa tounen sa betiz ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. M fè tout posiblite pou m pale avè l, m pran l, m mennen l pou li, li di m li pa dakò e m akòde l. Ebyen, sa m pap dekouraje men mwen m ap toujou pale avè l. Ok. M pa vle non, kòm se zanmi nou ye, m pa ka fè sou. Depi m maten m chita m pa gen moun pou m pale menm oh e kòm m santi m raz. Kouzin! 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 Oh vin m pale w non. Sa w gen la kouzin? Kot bagay la w t ap Kòman sè w la ye? Li anfòm wi. Li la, li la, monchè. Oh, la li menm la, sa li menm? Sa li sèlman? Ah, sa li sèlman menm. Ou konnen. Ou ta renmen salye l? Ah, ou konnen. Ebyen ok, m ap rele l pou ou. Sè m! Sè m! Cheri. Vin pale souple cheri. Oh, pa gen plizyè moun la. Kòman nou ye? Anfòm wi, kòman ou ye? Oh, sa fè lontan m pa wè w menm. Wap fè bonè? Ah, kenbe sa, mwen avè w. Wap aktivite yo. E li pa janm di m si l wè w non, paske tout tan m ap mande l wè w, li toujou di a m pa kwaze a misye. Ah, ou konnen, konsa wi. Ah, tèt li pa la, e ti jènjan. Ou konnen frè m, lamou wi, ou konnen. E wè. Men bon. Oh, frè m, bon si sa te la ou pa menm di m sa menm. Ou konnen, m ta voye m te di w sa. Mwen menm wi. Kounya, sa t ap fè anndan la? Bon, ou konnen, m t ap prepare m pou m al fè yon sòti avè m konn ti zanmi m m bezwen al wè. Lè pa gen bagay avè w talè a. Wi, yo te di m sa, bon, m t ap tann ou men ou potko janm rele m. Ebyen, kounye m tou rele w la, men l la. Ebyen, oke. Prezante m li. W ap pran mitan oubyen? An m chita. Pi prè sè m, nan mitan sè m avèk frè m. Oh kouzin, kòman w cho konsa? Bon mwen di m ap jwe yon bagay pou ou. M santi m raz, m pa gen moun m pale oh. Poutan e kòmsa e sòti m pou sòti la. Bon talè konsa m pral sòti deyò la, m pral avèk misye la. La yo konn sa m tou non. Ah, m pa gen pasyans. M ap jere tout bagay pou ou kouzin, ou mèt poze w wi. Bon w konnen w bèl jwè m ye monchè. M ap lage misye nan de bra m m di w. Pasyans mwen. Ou pa pral nan pil bagay w al pale bagay, m ap lage misye nan de bra m. Men ba l love ou papa, ou konnen misye renmen love anpil. Se kouwòn mwen li m konn tout sans li. Ba l love ou. Mwen dakò. Tèt fre. Li pa gen mennaj? Ah m di w ah ki bagay mennaj w ap pale la menm. Nèg la kòmsa di w depi w rive sou yon bèl timoun ou ye. Nèg la ap gentan krezi w mwen. Mwen dakò. Konprann? Mèt tèt frèt, m ap jere sa. Tande m ap tann ou, m ap pran pasyans. Wi, ok cheri. Mèt tèt frèt. Ebyen dakò konsa. Pa gen pwoblèm kouzin. Pa rele non kòm mwen la fanmi ki rele. Ale non. Map desann li. Ah, m pa mete l nan konn wout la, ale non. Pa gen pwoblèm. Wi, wala. Dakò. Ok, m kontan wè w. Dakò. M ap tann yon pwochèn fwa ankò. Ok, dakò. Pa dekouraje non. Non, m pap dekouraje. Ki wè pèdi non? Non. Ebyen ok. Ok cheri. Men sè m nan la, m ap prezante w. Wi. Bebe, m ap prezante w mennaj mwen. Li se Kelly. Kelly. Bernice. Bonsoir. Bonsoir, demoiselle. Non pa m se Kerly. Mwen abite, m pa tèlman lwen non. Jis mwen se mennaj li. Ok, m kontan rankontre w jodi a. Dakò. Bon, sa fè lontan m pa t janm tande Kenny ap pale, di l gen mennaj, sesi, anyen. M kontan ke jodi a, li prezante m ou menm. Ke ou se mennaj li. Mwen di Bondye mèsi paske m te manke di frè m nan genlè pa gason. Paske m pa t janm tande yo di m li gen mennaj oubyen ou wè l ap pale yon demwazèl. M kontan anpil. M pral fè yon vire la, m gon ti zanmi m tèlman pa wè l lontan. Mwen pral wè l. M bon. Kè l ap tèlman kontan paske m pa janm pase lakay li, m pa janm al wè l. Mwen anvi al wè l, m pral wè l jodi a lè m vini. Anfen, n a pale plis sou tout bagay yo. Ok? Pandan se tan mwen m la ansanm a mennaj mwen. Amize nou. Ok, sista. Dakò. N a wè ankò? Ok. Dakò. Cheri, ou kontan rekonèt sè m nan? Wi, anpil. Pandan w di sa, kòm m wè w gen kè w cho, m ap tou vire dèyè la, m pral kote yon moun la, m ap tou pase kot misye a, m ka rive jwenn a misye devan, tande. M ap tou regle tout bagay pou ou. Ebyen ok. Te m tou ale. Dakò. M ap antre. Ann rantre non cheri. Ebyen ok. Ya. Ebyen, sa n ap fè? M prale. Ou prale? M panse w ap fè plis tan avè m toujou wi. Non. Sa k fè sa? M gon bagay m pral fè. Kisa l ye la? Yon bagay mwen renmen fè pou li, li te di m lè m pase pou m tou al fè l pou li, sa fè m ap kale. Manman w okouran de w vin la? Wi, li konnen wi. Men ok. Kòm ou di w ap rete. M ap rete wi. On vizit doktè w te vin ban m? Wi. Je t'aime. Moi aussi. Dakò. Mete w pi devan. Radòt. Non, pa mennaj. Sa sot mennaj ou? Yo konnen mesye yo konn kou y ap bay devan. Depi yo fin renmen avè w. Bon, w pa chache yo? Bon, w pa jwenn. W ap fè m jwenn youn? Sa trè difisil pou m fè w jwenn youn. Ou bay bèl ti gason nan kanaval? W ap jwenn tout bèl ti gason, men bèl ti gason. Monchè, lage youn nan men m. Ok, m fè sa. Dakò. M kontan wè w, wi. Mwen menm tou. Sa fè lontan. Lame m ka ba w kounya, m pa ka pou m konnen pou. Mwen menm lame m pa te sipoze ba w non. Pran atè m anvan m ba w lame. Konsa. Alèz. Byen menm. Kisa ki byen menm? Ok, mwen la, epi ou menm? M poze m, m konnen. M pa gen anyen a fè. M la jis nan karantèn. Sa ki byen? Sa w gen ap fè la? Non, m pa ka pa gen mennaj. Oh. M pa ka pa gen mennaj mwen. Sa w di a, mennaj ou rele Marco. Li fout jan non bèl la, yon bèl ti gason li. Bèl la, ou konnen m pa janm twò renmen la, e bèl ti gason. M konn sa, e fò m klere. Fò m klere anlè metye m. Mwen di sa e pase m pase wè w, wi, m pa ka prese non, m jis anvi wè w, m pase vin wè w. M kontan wè w anpil. Mwen menm tou lè m pral soti la, yon ti fanm k ap tounen la, m te konnen w t ap vini. M ap tou soti la, ap tou soti, ban m la. M kontan wè w cheri. Mwen menm tou cheri, si m pa t kontan, si m pa t anvi wè w, m pa t ap pase vin wè w. M konnen. Men toujou ban m ti vizit la wi. Dakò cheri, se sa. Ebyen ok, m kontan wè w. Oh, kot misye chita mesye? Oh, ki men? Poze. Lage la, mwen m poze m la men, ti video m ap pran. Men antre non men, wala. La men, m poze m la men, but m pa gen anyen m ap regle men, m chita anndan la men. M chita la m ap gad yon ti video men. Gran dosye, gran dosye zanmi m. Sa gen menm, sa gen menm men. Yo, ma sè men, si yon ti kòb w ap ban mwen, ban mwen l pito men. Ah, W ap fè m pi byen. Sa misye ap pale la men. Sa nan moman l pi enpòtan ke kòb la la men. Vrèman m pa la, m la, mwen mwen kite nan boutik la pou m jwenn pou li. Mwen sa m di w la men. Sa Ban m di w, ban m di w kolonn, ban m di w, wè baz. Wè nan moman m poko pale avè w. Men fò w ka di m tou, fò w ka di m si w ap ka jere sa pou mwen baz. Fò w jere sa pou mwen paske m gentan mare tèt mwen la menm. M mare tèt mwen. Sa pral demande kisa l ye menm. M mare tèt mwen. Èske bay kòb pou m fè? Bay kòb? Ban m di w yon bagay, ban m di w. Kouzin, an palan, ou konn kouzin mwen an? Kouzin ou an? Kouzin mwen an menm. Kòman li ye? Lesly menm. Ou konn kouzin mwen an menm? Ok. M te konn demwazèl yon lè m sonje ki te bay. Men, e kouzin ou manzè ye menm? E kouzin mwen menm, ti sexy a menm. Bèl ti sexy a menm. Ah, di m sa menm. Avan yè, avan yè, gon yon bèl ti zanmi menm ki vin kote l kòmsi lakay la menm. Pandan m parèt m al ouvè baryè a m wè ti zanmi an. Li te vin kote l? Epi m fè l antre, li te vin kote l. Epi pandan y ap pale bagay sa yo, m mete chita pandan y ap pale. Epi m tande yon sèten Mako mwen, m di, Mako sa, èske pa bout kolòn mwen ap site non? Kouzin mwen di konsa, e, a, e Mako l tolere. Men lòt ti zanmi l lan m ap esplike l kòmsa tou, on nèg kòmsa tou renmen pou li. Manzè di non, l pa renmen misye, e Mako l renmen. Ou konn sa m di w lan? Men moman m tou sòti, m ouvè pòt la, m sòti, m di, sa w di la kouzin? M di, e pa Mako m konnen nan bout kolòn mwen an. M di, a mwen, ou ta mete m alèz, bon, nan kanal ansanm. M di, a m pral lage sa nan de pla men w. Sa vle di la ou bezwen m kouzin w? O, kouzin w, bon, konnen m pa jalou, mwen, kolòn mwen, mwen, sa w di la? Èske nenpòt jan m mèt jere sa? Paske m sonje, m sonje, m raple m manzè nou ap pale a. Manzè te abòne m, abòde m deja. Wi. Genlè manzè te sou sa depi lontan, sa fè l ap ban m bwistè konsa. M pa sa ka rive menm. A baz, lè jan m di w la menm, fò jere sa mwen, fò jere sa mwen. Nan moman m gentan mare tèt mwen, m di sa misye m ap lage l nan de pla mwen, wè fò m jere misyon paske nan moman depi misyon sa fin akonpli, nenpòt sa m mande l l ap ban mwen. Ou konn sa m di w la? Mèt, mèt frape. Wi ah. Frape jan m li pa janm. Jan w vle, m tou m pa jalou mwen. Se mwen k bout kolòn mwen, m pa jalou. Woy. E pa jalou. E pa mwen kòmsi e pa mwen k renmen w, e fanm nan k renmen w mwen. Wi, pa gen pwoblèm. Nou pa nan menm fanm. Sa gen menm. M konte sou w papa. A pa gen pwoblèm non menn. Jere sa pou blòdò wi. Ou wè si m deplase m vin m sot lakay mwen paske nan moman m te kwè konn tout bagay. Nou konn tout bagay monchè, pa okipe nou konn tout bagay. Men nan moman m ta pral rive kote yon kolòn mwen dèyè a nan moman. Ti video map gad la menm. Fò m rive kote Ti video, ti video, konn kòman ti video sa rele? Move zanmi. Ah bèl ti video, bèl ti video. Ah ou kap byen fèl, men enjoy ou menm. Nan moman map vire. Wap vire dèyè menn. Yeah. Pa gen pwoblèm. M kontan kwaze w menn. Ah tèt frèt monchè. Manman m kite m la menn. Li pa la menn. After menn, jere sa wi menn. Yes, pa gen pwoblèm menn. Tèt frèt, tèt frèt. Yes, kolòn. Sa menn kèt. Misye vin la pou kouzin li menn. Shit. Sa k pase menm, sa k pase? Kay sa.